Nou pral koute Hilario Batista. Hilario Batista Félix ki te pase isit nan Ottawa 15 oktòb 2012. Nou te aprann anpil koze de la pa de frè nou Hilario Batista Félix ki pale nou de lavi fanmi nou yo sou zile Kiba. Nou pral genyen avèk nou tou kanmarad Dahoud André. Dahoud se animatè emisyon Lakou Nouyòk. E misye gen dè zane depi l ap fè emisyon sa a. Nou abitye wè l nan manifestasyon nan Monreyal chak fwa dwa pèp ayisyen pase anba pye. Bon! E nou chita la avèk 2 envite espesyal, Dahoud André avèk Hilario Batista. 17 oktòb 1806, peyi Dayiti, li viv yon dram. Dahoud, kouman w kapab eksplike an kèlke mo sa 17 oktòb 1806 reprezante nan listwa pèp ayisyen? N ap salye w Jaf, nou kontan pou n chita ansanm avèk Hilario pou ti koze. E pou nou menm, 17 oktòb 1806, sa ki fèt se tankou yon koub nan yon wout, ou wè, e wout kote e moun yo ki yo menm yo, yo te la, yo konprann kou yo te pran premye janvye 1804 la, yo fon retrè men yo pa bay legen pou sa, yo te kontinye ap planifye, yo te kontinye ap manniganse, epi se jou sa yo rive bay kou pou frape senbòl e batay ki te fèt ann Ayiti pandan, nou kapab di, 13 an, 791 pou rive 1804 la, yo frape Jan Jak Desalin. E nan moman yo frape Jan Jak Desalin nan, sa nou rive, nou wè ki reyalize, sè ke rèv lan, rèv pèp ayisyen an, e pèp sa ki te pran nesans lan, pou li te, nou kapab di, kase kòd avèk tout pratik, tout mès, tout senbòl e ewopeyen yo, e esklavajis yo, enbyen yo wè kijan san senbòl sa a yo kapab dirije e jèn peyi sa a, peyi sa a, ti bebe sa a, nan kote yo menm yo ta renmen mennen n nan. E jodi an nou la 206 lannen aprè, n ap gade e nou wè e peyi Dayiti se yon rèv ki panko rive nan bout li, ki panko janm reyalize. Se yon rèv libète, se yon rèv souvrènte, se yon rèv granmoun. Pandan ke jodi an nou twouve nou nan yon peyi ki konplètman soumi, gen okipan sou tè a, pandan ke Ayisyen ap viv tankou comme de rien n'était, jan yo ta di sa. Nou pa kapab kritike sa k lakay yo ak sa k pa la nan sal sa sèlman, paske nou menm tou, nou pa reponn avèk dizon vanyan Desalin te kite pou nou, paske li te di, premye sòlda etranje ki pile tè sa a, fòk tout vil yo disparèt, nou pran mòn nan, e sou sann yo pou nou kontinye ap goumen avèk yo, paske li te di nou, li te eksplike nou, atravè tout sa l fè, ke pa gen anyen k pi sakre pase libète. Men, jisteman, yon rèv ou di ki poko kapab reyalize, se yon bagay ke dèfwa m twouve nan istwa Dayiti ki pa tèlman debat. Asavwa, kisa, poukisa nèg yo t ap goumen? E dèfwa, yo rezime a yon kesyon de kwape lesklavaj rasyal. Desalin, ou, daprè sa ou esplike la a, rèv li an te ale bokou pli lwen ke sa, ni pou moun ki t ap viv ann Ayiti yo, ni pou moun ki t ap viv andeyò de teritwa Dayiti. Nou panse rèv Desalin nan, rèv e sa ki abouti e premye janvye 1804 ann Ayiti an, si w vle, se yon rejè total de kolonyalism lan, de vizyon blan an li menm li te gen pou mond lan, kote li menm li chita anlè, tankou sa nou wè nan Nasyonzini jodi a, ou konprann? Tankou yon ti ponyen peyi, e bon, prèske yo tout se blan, pratikman, ki yo menm yo chita nan Konsèy Sekirite, epi ou gen yon bann timoun k ap jwe nan baskou Asanble Jeneral la, men, kòmsi se volonte pa yo k fèt. E lè sa k fèt premye janvye a fèt, se pou vire bagay sa tèt anba, pou di konsa tout moun se moun, tout moun kòmsi gen yon valè de moun. E m panse se sa rèv la te ye. Men yn fwa ke l fin ranvèse l la, misye ale pi lwen toujou pou l di ke menm moun ki rete yo nan peyi a, yo pa ka rete menm jan an, paske tout moun yo pa t gen menm privilèj pandan lesklavaj. Desalin ap pwoche Pon Wouj. Li poko konnen sa k ap pare tann li.